Alò twonpèt la sone. Alò, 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 twonpèt la sone. Alò, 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 twonpèt la sone. Alò, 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 twonpèt la sone. Woy! Alò, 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 twonpèt la sone. Alò, alò, alò. Bonjou, laprès pale, ekri e televize, e an liy. Bonjou Ayiti, bonjou lemond. Non pa m se Evèk Tata Frenkel, reskonsab platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou, ki gen plizyè ane depi m ap batay kont sistèm sa. Sistèm kowonpi, sistèm mafya, sistèm grenn senk, sistèm peze souse sa a, ki vin pèmèt fè jenn fi, jenn gason pa ka manje, pa ka bwè. Ki vin lage tout moun nan kouri. Ki vin lage tout moun nan kouri, yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. Nou menm platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou, nou te gentan anonse magouy sa yo. Nou te gentan anonse sa yo gen pou yo vini. Men malerezman, enstans ki te pou pran kontwòl, enstans ki te pou tande rèl nou yo, yo pa sèvi avèk moun serye, yo pa sèvi avèk moun debyen, se avèk vakabon yo sèvi. Lè m gade pou m wè, CARICOM ki vin kouche yon gouvènman 9 tèt la, ki genyen kote ke yon peyi moun ap mouri, yon peyi moun ap kidnape moun, y ap boule moun, y ap touye moun, y ap kidnape moun, y ap disparèt moun, polis ap mouri, doktè ap mouri, avoka ap mouri, notab ap mouri, sitwayen ap mouri, jounalis ap mouri. Kote ke moun pa ka manje, moun pa ka bwè, pa gen dlo, pa gen tiyo, pa gen limyè, pa gen anyen. Peyi a lage a zewo. Lè m te wè CARICOM te vini la, te akouche 9 tèt sa la, mwen panse se te yon chanjman ki t ap pote. Pèp ayisyen, olye peyi a chanje, se pi mal peyi a vin pi mal. M pa vin pale anpil. Mwen vin di nou menm platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou, nou leve vwa nou byen fò e byen wo pou mesye CARICOM yo tande sa m ap di a la. Mesye CARICOM, sa w te akouche CPT sa la, CPT a pa ka fè anyen. Avèk CPT sa, moun peyi a vin pi mal, moun mouri plis, moun disparèt plis, kote cha ap boule, polisye ap mouri, ti machann ap mouri. Pa gen moun ki di anyen. E lè mwen reyalize pèp ayisyen, kote ansyen majistra yo, kote depite yo, kote senatè yo, kote yo, pa gen yon lidè politik ki di anyen pou sa k ap pase la. Pa gen yon lidè politik ki di anyen k ap pase la. Ki vle di yo rejwi, yo satisfè nan sa k ap pase a. Men nou menm pèp ayisyen, onèt, kredib e serye, nou pa ka dakò bagay sa a. Nou mande CARICOM prese prese retire gouvènman 9 tèt sa la ki anndan peyi a ki vin fè moun ap soufri jou an jou a, pou n kapab genyen sa k rele yon prezidan onèt, kredib, serye nan tèt peyi sa a ki pou fè eleksyon san fòs kote. Lè nou reyalize, nou gade, nou ap mande, nan sa k ap pase la, ke nenpòt se moun sèvitè de Dye, moun ki konn lapawòl, moun ki gen lakrent de Dye, tankou yon sitwayen ki rele Doktè Kesner Charles, ki ofri tèt li an sakrifis pou sove peyi sa a. CARICOM bay Ayiti yon chans, entènasyonal, Core Group, CNBC e chak grenn Ayisyen ki ta renmen peyi sa a chanje, nou fè chwa Doktè Kesner Charles ki fè yon bèl pase nan gouvènman nan leta ayisyen, plis ke 25 an ap nan bwat leta, moun pa tande non l nan kraze peyi a, nan detounen lajan peyi a, nan kòb Petro Caribe a. Se yon moun onèt, se yon moun kredib. Mwen panse CARICOM, Core Group, sektè politik la, sektè relijye, tout kouch sosyal ki anndan peyi a, si n ta renmen peyi sa chanje, ann fè yon vwa nan tèt ansanm, ann fè yon konplo pou n ann reyini tèt nou ansanm pou nou mete Doktè Kesner Charles prezidan pwovizwa. Nou menm Ayiti, Platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou mande Doktè Kesner Charles kòm prezidan.